sòt non. Paske vrèman vre, ou wè pawòl ou t ap di misye yo, se pawòl filozòf yo ye. It will take him time to understand tout bagay sa yo. But ou menm. Ou konn ki lè petèt li gen dwa wè sa, se lè l wè lavi l kòmanse pi pre krakèt. Lè sa l ap pran konsyans. L ap konprann. Sa w pa eseye konprann, Amerika, depi w pa fè w chita lekòl, ou fè w 2 semèn yon kote, lavi w ap fatige menm jan yon seri de moun k ap fè dòbo. Ou konn gen moun la k pa menm ka chanje yon slip nan mouda yo, se soti nan djòb sa, antre nan djòb sa. Lè yo kouche do yo plenyen. Pandan se tan mwen menm, mwen nan djòb, m ap kale kò m, mwen malad, yo ban m kou, m rele djòb la, la m di djòb la, yo ban m kou, yo di m pran 2 semèn, yo still ap touye m. So anyway. Right, but gon pakèt nan yo, m ap di w, anyway, gon pakèt nan yo, frè m, gen seri de konvèsasyon fò w kapab gon ti jan ralanti. Paske limite yo, paske pawòl sa yo w ap di avè yo, se pawòl filozòf yo ye, men bagay sa yo, moun nan fenk vini, 2, 3, 4 an, kisa l pral konnen? Lekòl y ap woule atè. Ah, bon, nèg, kisa nèg la konnen de kredi? W ap pale de kredi. On nèg ki vini 2, 3 zan isi, w ap pale afè kredi, l ap diskite ansanm avè w. Mwen, se tan w t ap pèdi. Kisa w pral konprann? Timoun, m santi dòmi an nan zye m paske yo sot ban m yon panke sik. Alright, m ap kite yon lòt moun poze w kesyon. M te kontan avè nou. Mèsi, madmwazèl. One love. Alright.